Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou Citadelle Promo e si se sou Badine TV w ap swiv nou tou, nou swete w byenvini. Jodi a, nou vin reponn 2 kesyon. 2 kesyon k ap bay anpil pwoblèm nan komin Ans Wouj. Premye kesyon an se, poukisa yo pa janm bay dlo nan pikan an? Dezyèm kesyon an se, èske majistra Ans Wouj la vann dlo yo vre? Alò, jodi a nou pral reponn 2 kesyon sa yo pou ou. Nou konnen gen anpil moun ki t ap poze kesyon an, e gen anpil moun k ap devine, k ap di koze pa yo. Men nou menm, nou pa t chwazi chita pou n ap devine, pou n ap bay istwa. Nou te oblije al chache enfòmasyon nan sous pou n konnen kòman e kisa ki pase. Alò, rete swiv avè nou, nou pral esplike w kisa nou jwenn kòm enfòmasyon. Kòm enfòmasyon ke nou jwenn, yo fè n konnen ke dlo a li an pàn. Wi, li an pàn. Te gen yon premye teknisyen ki vin ladan. Premye teknisyen an fè nou konnen ke se kouran an ki te twò fèb. Sa vle di jeneratris la voye twò piti kouran. Gen yon dezyèm teknisyen ki vini. Li fè konnen se dlo a ki twò ba. Li te oblije desann ba fè tiyo pi ba. E lè l rale, li rale yon dlo sal ki kòmsi yon labou. Twazyèm teknisyen an li menm se te DINEPA ki te vin avè l. DINEPA li menm fè konnen ke se nap dlo a ki sèch, pa gen dlo ladan ankò. Se yon lòt pi pou yo ta fouye. M panse ou menm ki te konn ap di ke se mechanste ki fè yo pa bay dlo a, oubyen ki te panse se mechanste, m panse ou gen repons lan jodi a. Se an pàn dlo a an pàn, se nap dlo a ki sèch daprè DINEPA ki fè nou pa ka jwenn dlo nan komin Ans Wouj. Pou ou menm ki petèt ki te Ans Wouj lontan ki pa konnen y ap pale de dlo nan pikan an, se yon ponp ke yo te fouye nan zòn nan jaden lò sou wout ou prale Alab la. Se li menm ki te konn bay santrevil dlo. Se li menm tout moun te konn jwenn pou yo jwenn dlo pou yo fonksyone, pou zannimo bwè, pou lave, gen de moun ki te konn menm bwè l menm, menm si li pa nòmal pou moun bwè. Men gen moun ki bwè l. Se dlo sa a ki dlo nan pikan. Se ladan nou ye egzakteman, m panse n ap swiv. Sa vle di ou menm ki te konn petèt ap kritike otorite yo ki di se vle yo pa vle. Nou pral pase pou dezyèm kesyon an kounye a. Èske majistra Ans Wouj la vann dlo yo vre? Ann swiv avè nou. Èske majistra a vann dlo yo vre? Se kesyon sa a k ap fè pale anpil nan lari a. Se kesyon sa a ki mete bouch long, ki fè anpil moun ap joure majistra a, di l se vòlè li vann dlo nan komin Ans Wouj. Kote kesyon sa a soti? Se repons sa a nou t al chèche pou ou nan sous pou n konnen èske majistra a vann byen leta yo vre. N ap fè w konnen sou majistra Saint-Cyr, delege de vil Ans Wouj yo te met tèt yo ansanm pou yo mete ton di Nixon Rosa nan tèt dlo nan pikan an, kote n ye la egzakteman. Pandan ke yo te mete l, lè majistra Germaine vin moute, li te rele ton nan yon reyinyon pou yo fè yon ti chita pale sou jesyon dlo a, yo te egzije l pou l te bay yon rapò sou konbyen kòb ki te antre, konbyen kòb ki rete, ki depans ki te fèt. Malgre chita pale a te fini an ke pwason, chita pale a pa t rete la. Yo te kontinye fè plizyè chita pale. Malgre sa yo pa t abouti ak anyen, jiskaske bagay la te rive nan pakè Gonayiv. Aprè ke Ton te fin kite dlo a, lameri te oblije siyen kontra avèk yon òganizasyon pou 10 an pou l jere dlo a nòmal pou popilasyon an te kapab jwenn yon pi bon sèvis. Ebyen se la koze vann dlo a ta pral kòmanse pran lari a, koze vann dlo a ta pral kòmanse fè anpil pale tout kote, nan tout ti kwen ke w pase se yon kesyon majistra vann dlo. Alò se la vann dlo a te soti. Òganizasyon Action by Grace Inc. Ki gen nan tèt li Gary Saintelus k ap viv nan peyi Etazini, se li menm k ap jere dlo a pou lemoman. Pandan ke nou t ap fè yon ti kout je anndan kontra a, nou jwenn se pa sèl dlo nan pikan an ke Gary Saintelus ap jere ak tout òganizasyon l lan. Nou jwenn gen 3 dlo ke l ap jere. Premye dlo a se dlo nan pikan an, kote nou ye bò isi a. Dezyèm dlo a se dlo tèt bèt la. Twazyèm dlo a se dlo nan tiyo a, ponp ke moun y ap ponpe nan tiyo a. Se 3 dlo sa yo ke òganizasyon Gary Saintelus la ap jere. Nan menm kontra sa a, li mansyone ke nan tout kòb k ap fèt sou tout dlo yo, Gary Saintelus gen pou l bay lameri 20 pousan nan kòb yo. Pou moun ki di se vann yo vann, se pa vann. Sa vle di Gary Saintelus tou gen de ti amenajman li fè anndan dlo yo, gen kèk dlo ki te gen ti pwoblèm li jere yo. N ap redi sa ankò, ou menm k ap di se vann majistra a vann dlo a, li pa vann li. Epitou majistra a pa gen dwa pou l vann bagay leta. Menm si l ta vann li, Aprè sa, l ap pran kòd, paske l pa gen dwa sa a. Oke? N ap fè w konnen se yon kontra ke l siyen ansanm avèk Gary Saintelus, ki gen yon òganizasyon ki rele Action by Grace Inc. Kontra a la pou 10 an. Li kòmanse 26 jiyè 2022, l ap fini 26 jiyè 2032. Nan menm kontra a, li di, si Gary Saintelus ap mal jere dlo a, l ap bay move rannman, lameri gen dwa pou l kanpe kontra a, pou l bay nenpòt lòt moun ki ka jere l osi. Anpil moun k ap di, men poukisa lameri li menm li pa pran sa an chaj pou l fouye yon lòt pi, pou l bay moun nan sous dlo? Majistra se pa panse l pa panse a sa. Li fè konnen se paske kès meri a pa gen ase mwayen pou fè jan de travay sa yo. Se sa k fè l oblije di nenpòt òganizasyon ki ka jere kesyon dlo a pou l sove lavi ansoujwaz yo, l ap aksepte fè l. Paske nan moman an, yon ti galon jòn dlo sa vann 10 dola. Sa vle di si w ta bezwen fè yon ti benyen la nan komin Answouj, se 10 dola. Osinon dlo ki yon ti jan pi ba pri, se dlo ponpe nan tiyo a. E se pa tout moun ki ka soti byen lwen pou vin pran yon ti galon dlo jòn jis nan tiyo. Sa vle di se pa kri nou ke majistra a voye di nou pa tande. Men pito se posiblite ke Leta a li menm li pa genyen paske Leta a fèb depi anlè pou rive anba. Pandan ke nou t ap fè ti repòtaj sa pote pou ou, nou te jwenn yon sitwayen ki gen jaden tou prè nan zòn nan ki te chwazi fè yon ti pale avèk nou. Daprè li menm li pa kwè nan zafè teknisyen k ap di nap dlo a sèch la. Alò ann tande ak zòrèy nou kòman l t ap reyaji, li pa t chwazi bay vizaj li men li te bay odyo pou nou pase pou li. Ann tande kòman sa te ye. Se yon lòt foraj pou yo fè. Wi yon lòt. Se konsa. Èske w konprann? Sa vle di se pa sèlman mwen kwè moun yo rete yo devine. Monchè, koute, yè swa m ap pale avèk yon patnè lòt bò a. E pandan m ap pale a misye, misye di, li jwenn yon seri de agwonòm nan bak Gonayiv la. Li di, mesye nou se agwonòm? Mesye yo di wi. Ok. Li di, mesye, konbyen yon nim, konbyen, antanke agwonòm, kòman fè se Gonayiv nou chita? Li di antanke wòl agwonòm. Wòl agwonòm pa wòl vil non. Agwonòm, de pa definisyon mo a menm, li siyifi agrè, kesyon tè, travay a peyizan. Alò ke gen yonn ki nome pou Answouj, komin Answouj avèk komin Tènèv, mande m si ou rekonèt li. An nou fèmen parantèz sa. E pandan, piske misye lòt bò a, misye gen de grann konesans, misye di, Gade, e yon nim mesye, antanke agwonòm, e konbyen galon dlo li bwè pa jou? Misye di, e misye di, bon, bagay sa w pale a, m pa konprann sa w di m nan. Li di, men se pa agwonòm nou ye. Li di, mesye, li di, monchè, bagay sa w pale a, se bagay bay etid lòt bò, men se pa pou Ayiti. Li di, mesye, gade, yon pye nim pran 24 galon dlo pa jou. Yon pye nim. Li di se li, e misye di se l'une des raisons, si m te yon responsab peyi Dayiti, e se pye nim ki nan peyi a blan an vre ban nou, m ta fè yo tout. Sa vle di ke misye gen de grann konesans nan afè agrikilti. Antanke agwonòm, pa egzanp, lè li poze nèg yo kesyon an, nèg yo pa ka devine sa li di non. Ebyen, alò se pou mwen jwenn. Alò, teknisyen ka toujou di, daprè etid li fè, li fè sa, men sepandan, lè nou fè bon lojik, okontrè, nap dlo a ta alimante avril, me, lapli a vin fen me pou jen li pa tonbe. Out, septanm, lapli ap tonbe. Men, pou lapli ap tonbe, dlo pou nap la pa alimante, m konprann sa mal. Franchman, wi, m konprann sa mal. Men m pa konnen tou, pa gen anyen ki di petèt aprè dlo a si yo te vini, si yo te tounen ladan ankò, bon m pa konnen, m pa konnen depi kilè yo te vini an tou paske m pa t poze kesyon sa, pou m te konnen depi kilè yo te vini nan dlo a. Aprè peryòd pluvieuses la, e mentnan, e pa egzanp, ta dwe gen yon etid ki fè, èske mentnan, nap dlo a li menm, li pa absòbe yon kantite dlo? Sela vle di, si l te diminye, fò l ta ogmante. Bon, ok. Si sa a desann, oubyen li sèch, enben, fotil byen, se yon lòt kote yo ta fouye, pa ta menm fouye la. Sa vle di ke. Daprè ou, ou gen dout, ou gen dout sou teknisyen yo, sa vle di ou pa fin kwè nan sa yo di a? M pa fin kwè nan sa yo di a. Non, m pa fin kwè nan sa yo di a. Ok, m konprann. Paske, sètadi, si yo te fè l avan peryòd plivyeuz lan, alò kòm m te ka enpe dakò. Men sepandan, aprè peryòd plivyeuz la, yo ta dwe fè de nouvèl tès pou konnen èske pandan peryòd la t ap tonbe la, èske li pa alimante? Paske, e li pa ka sèch non mèt. Li ka desann. Wi, wi. Li ka diminye. Nap dlo pa sèch, li ka diminye. Non, egzakteman, paske lè yo te desann li, yo bay yon dlo sal ki tankou yon labou. Li ka diminye, men li pa ka sèch. Kouman li fè sèch la? Ebyen, si li sèch, ebyen, yo pa t ap fouye nan zòn sa, fò yo chache yon lòt kote pou yo fouye l. Non, m pa kwè, pa gen ditou, si y ap refouye l, se menm kote y ap fouye l tou. Paske sinon, si se menm kote a, ben, nap la se la l ye, si l gentan sèch, yo pa oblije fouye. E si la, li desann nan tout zòn sa yo. Wi, l desann. Pwoblèm. Alò, mwen e ou, se lojik nou ka fè. Wi, e sa menm, petèt. Se la menm, nou pa ka avanse tèz. Moun ki fè plis etid pou sa, petèt se li ki konn plis bagay tou. Se konsa. Men se vrèman pèp la nan sitiyasyon egi, paske. Non, bagay la di, bagay la di. N ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san w pou gade videyo a, pou te tande nou. W ap kite kòmantè pa w, w ap kite avi pa w pou di sa w panse. Si w poko abòne chanèl YouTube Citadelle Promo a, fè sa kounya. Peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout, chak fwa nou lage yon nouvo videyo, YouTube ap fè w konnen. Si se sou Facebook ou ye tou, abòne. Si se sou Badine TV ou ye tou, abòne chanèl YouTube Badine TV a. Fè menm jan, peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout, pou chak fwa nou lage yon nouvo videyo, pou YouTube ka voye di w ke nou lage yon nouvo videyo. Se te zanmi w, Daniel Milatre, atis mal konprann, Citadelle Promo, Badine TV, rele nou jan w kapab, paske nou se moun pa w, nou la pou n enfòme w, nou p ap kite w nan nwa pou w ap devine isi, pou w ap devine lòt bò. Nou jis vin di w, daprè enfòmasyon, sa nou jwenn. Se pa nou ki fè koze, se pa nou k ap mete koze, se daprè enfòmasyon ke nou chèche, nou jwenn, nou vin pote ba ou.